Bonjou, bonjou tout moun, bonjou. Jodi a m vin fè yon ti videyo pou mwen ka reponn a kèk kesyon ke kèlke abòne te poze mwen, anfèt, o sijè de kòman yo ka fè pou yo ka al fè etid enfimyè o Kebèk. Vwala, jodi a mwen gen yon ti tan, m di bon m pwofite fè ti videyo a pou nou, aprè ti rechèch ke mwen te fin fè, kòm mwen te di nou ke m ta pral fè sa pou nou. Alò, du coup, avan de kòmanse, yon ti bonjou pou tout nouvo abòne yo. Mèsi dèske ou la avèk nou. Mèsi dèske ou pataje videyo yo. Mèsi dèske ou, vwala, ou enterese avèk kontni an. N ap eseye fè an sòt ke au jour le jour pou n ka pote de bòn enfòmasyon pou ou e de bòn opòtinite ki ka pèmèt ke nou twouve vrèman repons a pa mal de entèwogasyon ke nou genyen. Alò, vwala, jodi an nou pral pale ou de pwosesis ki genyen, de ki posibilite ki genyen kote ke ou ka fè etid ou o Kanada. Se vrè ke sou chanèl lan nou plis pale de opòtinite an swen de sante, men mwayennan sit sa ke nou pral prezante an, li valab pou tout kò de metye, li valab pou tout tip de pwofesyon, moun nan ka chwazi pwofesyon ke li vle a. Men mwayennan, franchman, avan menm mwen kòmanse, m ap di nou se vrèman yon opòtinite a sezi, se vrèman yon opòtinite a ne pas manquer. Il faut vraiment pas dire que, ok, m p ap eseye, men m konseye nou vrèman eseye paske ça vaut le coup. Ça vaut le coup, en fait, d'essayer. Et voilà, c'est vraiment intéressant. Faut pas dire, ah oui, m pa kwè sa ap mache, men non, paske il faut toujours essayer. Paske nan tan avan yo, se pa t yon fòmasyon ki te, se pa t gen vrèman posibilite pou moun te fè yon etid avèk yon montan ki vrèman minimòm an 2023 a, men la yo bay posibilite pou etidyan etranje yo ka etidye o menm tit ke etidyan kanadyen yo a yon kou ki mwendr. Nou pral wè sa nan videyo yo, oubyen m ka lese lyen pou nou, pou nou ka al fè rechèch pèsonèl nou, paske mwen jis vle montre nou opòtinite ki genyen an, sou ki sit ke nou ka ale pou nou fè demann denskripsyon nou etanke etidyan entènasyonal, epi tout pwosesis ke nou dwe fè etap pa etap, ki dokiman n ap gen bezwen pou nou enskri. Vwala, tou sa yo nou pral wè yo ansanm avèk ou. Alò, pou w kapab fè sa, w ap jis ale sou yon paj Google, m pral eseye pataje li avèk nou, vwala, si m pa gentan pataje l deja, m pral eseye fè sa toutswit. Ou prale sou yon paj Google, w ap tape SRAM, SRAM, .qc.ca. Ok, ban m fè yon nouvo pataj. Vwala. Ok, w ap tape isi SRAM .qc.ca. Vwala. Lè ou tonbe sou paj sa a, ou wè ni tou premye lyen an ki make www.sram.qc.ca. La, lè w klike sou li la, w ap rantre nan tout enfòmasyon ke ou ka gen bezwen, dokiman ke w ap gen bezwen, pwosedi d'admisyon an, pwosedi d'admisibilite osi, epi les cégeps, sa vle di se lekòl kote ke ou ka al fè fòmasyon sa yo. Pou kòmanse, n ap klike sou premye lyen an pou ou ka wè kòman sa ye, epi n ap fè sa avèk ou au fur et à mesure. Nou pa pa rive kreye yon kont pou nou montre w pwosesis lan jodi an, se jis ke m ap montre nou ki kote pou nou jwenn enfòmasyon yo, kòman pou nou fè l, kote ke pou nou ale. E si gen posibilite, si nou swete ke mwen ta fè yon titoryèl pou m montre nou kòman pou nou fè enskripsyon an, m ka toujou nan yon lòt videyo fè li pou nou. Alò, du coup, lè w vini sou paj sa, ou wè la li make accueil, tout sur la demande d'admission, programme, cours et places disponibles, étudier au collégial. Alò, du coup, kote w ap klike, w ap vini nan programme et cours, place disponible. Ou klike ladan l, men vu ke nou menm se etidyan entènasyonal ke nou ye, nou pral nan onglè sa a, ok, ki make candidature internationale. W ap klike sou li la. Lè w klike sou li, li vin voye w sou paj sa a. N ap desann anba pou nou wè ki sa k ladan l. Ok? Vwala. Candidature internationale. Consulter le tableau des programmes offerts. Ok? Nou desann pou ka wè tout anba, epi pou ka konnen kote pou klike. La ou vini, w ap pral klike isi la, sou ti kote ble a avèk ekriti blan ki sou li a la. Vwala, ou tonbe isi la, sou pati sa. Lè w tonbe sou pati sa, vous voyez, la se pa pwogram. Isi la, nou wè yon ti flèch tou piti. Bon, m eseye, m wè si m ka eseye zoome l pou nou ka wè l pi byen. Ok. Espere ke nou wè l pi byen la mentnan. Vwala, la yo di ou, men ti flèch la kote m t ap di nou an, w ap jis pwente curseur la sou li, ou klike l la. Epi ou wè tout lis fòmasyon ki genyen yo, tout lis kote, domèn ke w ka fè etid yo. N ap desann ti flèch lan pou ka wè li, epi ou menm ou ap fè li trankilman lè w monte sou sit lan, w ap fè l pou kont ou. Ou sinon, tou depan de domèn ke w bezwen an, kòm nou menm nou plis pale de opòtinite an swen de sante, bon, kòm mwen di nou tout lòt moun ki gen bezwen yo, si w bezwen enfòmatik, teknoloji de lenfòmatik, w ap vini w ap klike l la. Men vi ke se enfimyè, enfimyè ke nou bezwen, n ap tape enfimyè. Vwala. Lè n tape INF lan, toutswit li ba nou soins infirmiers, nou klike sou soins infirmiers. Lè w klike sou soins infirmiers, epi li ba ou tout ki kote ke ou menm ou kapab ale postile pou kapab fè demand enskripsyon ou la. Ok, li wè li di w Cégep André Laurendeau, Cégep Drummondville, Cégep de Granby, ainsi de suite, Latibi, vwala. Ou gen tout lis yo la, men bon, aprè se a nou menm de voir, an fèt, nou pral gade pou nou wè ki kote ki plis, petèt si nou te gentan gen moun nou nan lòt bò a deja, ou pral gade, klike sou li, pa egzanp, si w klike sou Trois-Rivières, ou pral gade pou wè ki kote l sitiye, ou ka ale sou Google osi pou wè nan ki distans ke l genyen pa rapò a Montréal, si se enteresan pou ou, vwala. Ou pran li an fonksyon de sa w ap gen bezwen an, ok? Vwala. Mentnan, ou wè tout kote ke ou ka jwenn pou fè demand lan. Sa k ap ba ou deja yon ide ki kote ou kapab enstale ou. Nòmalman, pandan nou sou paj sa, n ap tou montre ou si w bezwen fè demand d'admisyon an, ki kote pou w ale. W ap jis vin isi la, w ap kreye yon kont. Si w te gentan gen kont lan deja, w ap fè me konekte. Si w pa t gentan gen kont lan deja, w ap fè konekte. M ap eseye vini sou paj sa ansanm avèk ou. Se toujou sou menm paj la ke mwen ye, men olye ke m fè retou, mwen vin sou sa ansanm avèk ou. M pral eseye pataje li pou m ka montre nou ki dokiman n ap gen bezwen pou nou fè demand lan. Ok? Men dokiman ke w ap gen bezwen pou fè demand lan. Documents requis, ok? Wè la yo di w si ou né au Québec, si ou né à l'extérieur Canada, si ou né à l'extérieur Canada et que ou gen yon dokiman, vwala, pou séjourner, se pa sa ki pou nou. La yo di w si ou né à l'extérieur du Canada et que vous n'avez ni statut canadien, ni permis de séjour, vous devez soumettre votre demande d'admission dans la catégorie des candidatures internationales et vous devrez fournir un certificat de naissance. W ap bay acte de naissance ou oubyen extrait d'archives, sa nou di an. Ok, la yo di osi w ap bay relevé de notes ou avèk diplòm ou, tande byen wi, certificat de naissance oubyen acte de naissance, extrait d'archives, sa nou gen an Ayiti a. Y ap mande w pou bay relevé de notes ou avèk diplòm ou. Alò, m ap mete presizyon sou sa pou nou, relevé de notes la avèk diplòm nan, il faut que tous les deux yo legalize jis rive nan pwosesis afè etranjè a, paske si w bay yo san legalizasyon, sa p ap mache. Ok? Se sa ki pou jistifye, ki pou otantifye dokiman ke w ap prezante a. La men tout enfòmasyon yo, nou ka vin li yo pou kont nou, m pa bezwen li tout detay yo. Aprè, sa ki enpòtan ke y ap mande w osi, y ap mande w tès de lang. Tès de lang lan, m te pale avèk nou deja de sa nan yon lòt videyo ke mwen te fè. Alò, mwen te di nou ke se nan, le plus souvent, Ayiti, se nan Alliance Française lan ke w ale, ou enskri, ou pase tès sa ki, je crois que yon montant de entre 400 et 500 dollars haïtiens, un truc comme ça, pou pase tès la. Ok? Men ki kategori tès ke yo mande. Met cho pou se yonn nan tès sa yo ke nou menm nou fè. Ou wè li? Yo mande w Bridge, TCF, tout public, DELF, tout public nivo B2, DALF oubyen TEF. Vwala, se sa yo ke yo mande. E se nou li yo pou kont nou. Ok, ok, autre document, si w gon lòt dokiman ou ka soumèt li ankò, vwala, y ap ba w posibilite osi, anfèt, pou w kapab jwenn kote pou televèse dokiman. N ap repran dokiman ke w ap gen bezwen an, se ekstrè dachiv ou a oubyen ak de nesans ou, y ap mande w diplòm ou legalize, y ap mande ou relevé de notes legalize, epi y ap mande w tès fransè a. Sa se dokiman sa yo w ap gen bezwen pou fè demand lan, pou kreye kont lan sou platfòm SRAM nan, pou fè demand d'admission an. Mwayennan enskripsyon an li kòmanse, mezanmi, se yon okazyon à ne pas rater. Il faut que si nou gen entansyon pou nou fè l, se maintenant qu'il faut le faire. C'est vrai que c'est en cours. Bon, aprè, yo toujou di tout sa ou wè ki prezante devan ou, otan posib ke w ka fè l, se fè l. Ok, n ap eseye wè si n ka pran lòt enfòmasyon, ok, ki un peu plus pertinent pou ou, epi aprè ou menm w a fè rès rechèch yo pou kont ou. Ok. Isi a nou te gentan wè l deja, se te consulter le tableau, ok. Mwen pa montre li. Voilà. Alors, la nou te gentan wè sa ansanm avèk ou deja. Du coup, voilà, kòm mwen di nou, kòm dabitid, m ap toujou mete lyen an pou nou anba videyo a, nou menm nou ka al konsilte l pou pwòp tèt pa nou. Kòm sa nou kapab ale sou sit lan epi nou fè demand d'admission nou byen trankil. Ok, pou n rekapitile, yo te di ou lè w prale fè enskripsyon an, w ap jis klike sou pati candidature pour étudiant international lan, se la ke w prale, ou klike sou li, ou ale candidature internationale, e lè w rive sou li, se la a ou pral fè, ou pral fè, ou pral kreye kont lan pou kapab fè demande d'admission ou an sou sit la. Voilà, je sais pas si ou wè kote ke mwen pataje ekran sa avèk nou. M pral wè si ekran byen pataje, si mwen pa. Ok, bien sûr, wi, ekran li byen pataje. Non, m pa t pataje bon ekran, voilà, ok. Voilà. Lè ou klike sou sit lan, ou pral fè demande d'admission an. M ap mete li an jan li an pou nou. Se la ke w ap fè nouvo kont. Lè w klike sou nouvo kont, y ap mande w kouryèl ou, y ap mande w pou konfime l. Kouryèl lan se adrès mèl ou. Y ap mande pou mete adrès mèl ou, m pa konnen, jeanpierre arobase joseph point fr ou point je sais pas quoi, ou gmail point com, quelque chose comme ça. Adrès mèl ke w genyen an. E la, y ap mande w pou konfime adrès mèl ou, epi y ap mande w pou kreye yon modpas. Il faut pas que w itilize menm modpas ou itilize ou sèvi avèk mèl ou a, w ap kreye yon lòt modpas ki espesifik pou kont lan ke w pral postile a. E la, y ap mande ou pou konfime nouvo modpas la. Epi, jisteman, isi, w ap klike ke w pa yon wobo, epi aprè ou klike sou kont la, la, ou kreye kont ou. E lè w vin rive sou platfòm nan, se a se moman la ke w pral chwazi ki matyè, ki domèn ke w pral postile pou li, epi kòm sa y ap pral mande ou, une fois ke kont lan li kreye, yo pral mande ou pou w rantre tout dokiman sa yo ke nou te sot site la yo, ok, à savoir relevé de notes ou, diplòm ou, epi tès de lang lan, y ap mande ou pou mete tout bagay sa yo. E kòm mwen te gentan rekapitile tout sa pou nou, m pa bezwen redi li. Bon, si nou vle, nou ka toujou Reponn nou nan ti kòmantè a, m pa konnen si nou gen kesyon, si nou gen yon trik ke nou pa rive fè, pa gen pwoblèm, nou ka toujou lese yon ti kòmantè, epi m ap eseye wè dans quelle mesure ke m ka mete mwen disponib pou mwen reponn a kesyon. Mezanmi, franchman, mwen swete ke moun ki te poze m kesyon yo, kòman yo ka fè pou y al etidye soins infirmiers au Canada, la se san an li enpòtan pou ou, ou ka toujou pataje li avèk yon lòt moun, yon zanmi ou, yon pwòch ou, epi pa neglije lese ti kòmantè yo, n ap reponn yo, epi nou apresye sa osi, lè li enpòtan pou ou, ka mete yon ti like, anfèt, sa ap fè n plezi. Vwala, se te yon plezi epi n ap toujou wè nan yon lòt videyo. Chak ti okazyon ke mwen jwenn, yon ti opòtinite ke mwen jwenn, m ap toujou vini m lage l pou nou. Se te yon plezi, n a wè yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.